òdonans ki voye ba batonye a e le conseil de l'ordre correspondance relative à la prestation de serment des nouveaux substituts du commissaire du gouvernement près le tribunal de première instance du Cap-Haïtien. Nou fè konsiltasyon o nivo di konsèy. Nou di ke nou pa opoze aske Jacky Jean prete sèman. Dayè, je ne connais même pas le personnage. M pa konn ki bagay li pa kwè sou moun, e ni detwi moun tou. Òd la pa gen misyon sa. Batonye a pa gen misyon sa, men nou di ke, au nom de justice et d'équité, il se pose un problème. Puisque des avocats nan òd nou an, notamman nou kapab bay plizyè ka, il y a le cas de Maître Claude Delcadet, il y a le cas de Maître Monpremier Guiveny, il y a le cas de Maître Marc Genry, il y a Maître Merson Oriciné, Maître Wisny Pierre, ce sont des avocats nan bawo a. E gen anpil lòt avoka nan lòt bawo ki nan menm sitiyasyon sa tou, ki pase regilyèman yon konkou, yo pran fòmasyon à l'école de la magistrature, epi yo pa janm nome yo, epi yo wè tout jounen y ap nome lòt moun. Donk, se pa, ou pa ka di m se yon pwoblèm bidjè genyen, ou pa ka di m kisa genyen. Si ou rekonèt yo pase konkou a, yo sètifye, pou ki rezon yo pa nome yo? Piske nou di òd la fèt pou vin sitwayen tou. Fò òd la, jisteman, vin pi imen tou, nou menm nou di ke nou pa opoze aske Jacky Jean prete sèman. Sepandan, fòk nou wè a klè de mezi ki pran pou ke moun sa yo ki t al nan konkou, ki regilyèman pase konkou a, ki pran fòmasyon, fò yo nome yo tou. Yo gen dwa nome tout moun, yo estime ki ranpli kondisyon yo. Se pa aza nou de defini lè kondisyon. Non. Se pa bawo a ki gen dwa sa. Men nou di ke, kòm le dernier rempart de la société, nou di ke il fo ke moun, avoka nan bawo Kap-Ayisyen, gen lòt bawo, kòm pa pòtpawòl lòt bawo yo, men presizeman pou bawo Kap-Ayisyen, ke m se pòtpawòl bawo Kap-Ayisyen, kòm batonye de lòd, mwen di ke bawo a di fòk yo nome moun sa yo tou. Nou pa bezwen konnen ki kote y ap nome yo, nan ki fonksyon y ap mete yo. Sa se moun, sa pa releve de konpetans batonye a ni konsèy de disiplin la. Men nou di ke il fo ke yo teni kont de moun sa yo. Fò nou gen de mezi klè, de mezi klè ki pran pou di ke moun sa yo, se pa, moun pa oblije rantre nan fonksyon piblik la, se yon karyè. M pa kapab fin fè konkou m, m pase konkou a regilyèman, epi kounye a la m bezwen parenn, bezwen marenn, oubyen fò m ranpe pou m nome. Men m fè sa k pa sa, non. Nou di ke il fo ke yo teni kont de moun sa yo tou. Paske si nou vle fè peyi, fò n ale la tou. Batonye, ki kondisyon nou ka ranpli pou ke nou komisè? Pou komisè, depi i apa avoka, oubyen i apateni yon bawo, i gen plis ke, si je me rappelle pas, se, m ap di sa, se plis depi 3 zan, depi gen plis de 3 zan de militans, e li kapab vin komisè, kapab san pwoblèm. Pandan vin nan pòtpawòl avoka, ki konbyen sibstiti nan sa? Gen yon sèl sibstiti ki te soti Gonayiv, ki se yon transfè. Se yon transfè ke li sibi. Nou pa opoze a sa. Donk, men, nan pakè a, efektivman, jodi a gen 11 sibstiti kont 4 jij enstriksyon. Pa gen pwoblèm, non. Se moun k ap nome yo ki konnen pou rezon sa. Nou pa opoze a sa ditou. Dakò? Men nou menm nou di ke la position du barreau est claire. Yo gen dwa mete 500, 200, 300, kantite 1000 yo vle kòm sibstiti, kòm komisè gouvènman. Se Leta k ap deside. Men nou di ke Leta fèt pou jis tou. Nou di ke yon peyi, pou konstwi yon peyi, se sur la base de mérite pou konstwi yon peyi. Nou di ke il est inconcevable, gen de moun ki al nan konkou san marenn, san parenn, e ke yo pase konkou yo, yo an atant depi dèzane pou yon nominasyon de Leta. Alòs gen de pòs vid. Si w pran egzanp, a la Cour du Nord nan peyi, se yon sèl jij ki genyen. E pouki yo pa nome moun sa yo? Si w pran Terre Rouge, se menm ka. Tan dot kote ankò, bay Obòy, mwen kwè se idèm. Fò Mago, se idèm. Konbyen jiridiksyon ki genyen nan depatman? Non, depatman Nò gen 2 jiridiksyon. Gen jiridiksyon Kap-Ayisyen e jiridiksyon de la Grand'Anse. Mwen menm se batonye ki kouvri jiridiksyon Kap-Ayisyen, ki gen ladan tribinal premyè enstans Kap-Ayisyen, ki gen tribinal de Milo, Katye Moren, Limonad, Plezans, Pilat, Lenbe, Ba Lenbe, Akili Nò, Fò Mago, Plezans. Epi lè ou vin nan Gran Rivyè, ou gen ladan Gran Rivyè ki gen Gran Rivyè li menm, ki gen Dondon, Rankit, Sen Rafayèl, Piyon, Laviktwa. Bâtonnier, lè n konnen ou se moun Lakil, Lakil gen yon sèl jij de pè, ki demach ou fè pou A men se la, nou nan demach la, la, nou anklanche demach la. Nou pa di ki moun pou mete jij de pè Lakil. Men piske gen de moun ki fè lekòl majistrati yo, ki se avoka, e nou mande pou Leta teni kont de sa, pou nome moun nan zòn nan. Se pa sèl pou Lakil non, nou di sa nou di a, li vrè pou tout kote, kote gen yon sèl jij. Men tout kote ke Leta li menm gen misyon bay jistis, m kwè idèm tou pou kesyon sa, kesyon sa Lakil. Men nou di ke tout kote gen vid yo, yo aple pou konble yo. Pa gen de resous imèn ki la pou sa, Leta fèt pou asime responsabilite l. Sa vle di se pou rezon sa ki fè nou pa fè enstalasyon an? Non, se pa moun k ap fè enstalasyon, nou menm nou di ba, nou di dwayen an, nou di komisè gouvènman an, le barreau dwa opoze, e li bezwen, fò l wè klè, yon demach klè e nèt ki montre ke Leta panche sou ka moun sa yo ki fè lekòl majistrati, ki al nan konkou e ki fè lekòl de majistrati, e ke fò yo jwenn yon fòmil pou entegre yo nan sistèm nan. Men sistèm nan gen bezwen pou yo. Selon ou menm, kòman ou santi pakè ap mache o nivo de lajistis la? Bon, nou gen yon chèf de pakè ki trè dinamik. Yon nèg kòrèk, e se yon moun ki gen anpil karaktè, Mèt Eno Zéphirin. Donk nou pa gen yon pwoblèm, men sof ke nou mande, nou wè gen dè efò k ap fèt, odyans yo ap pran, nou mande pou komisè pi pwodiktif pou nou rive rezoud kesyon detansyon prevantiv e pwolonje a. Men nou di, sa se pozisyon pa nou, e ke komisè a pwomèt nou, e nou wè gen dè efò k ap fèt nan sans sa, pou redrese bak la. Donk, nou va kontinye ki a tout moun k ap swiv. On dènye mo, nou di ke nou pa gen kont Mèt Jacky Jean, dayè nou pa rekonèt li, pa gen kenn pwoblèm avè l, nou pa opoze aske li prete sèman sou pè de famille. Il a droit à la vie comme tout le monde. Et il a une famille à nourrir, nou pa opoze, yo gen dwa deside fè ap prete sèman demen maten menm, menm apremidi a menm, depi moun ki otorite konpetant yo ki plase a fè sa nou mande a. Si yo pa fè, Nou pa di se la kondisyon sine qua non. Non, nou pa moun ki, kòm batonye, nou pa kapab ale a lekstrèm. Men nou mande ke Leta pran dispozisyon. Se, yon Leta pa kab toupizi pwòp sitwayen l. Kòman ou fin envesti kòb nan de moun ba yo fòmasyon, epi moun sa yo, je me rappelle, m te direktè lycée edikasyon, e j'avais dit ça à la ministre. Kòman Leta envesti kòb, li konstwi yon batiman, epi pa vle nome pwofesè? Se grav. Se pa premye bagay n ap di, e pa nou di ke difikilte de metye. Kòman Leta envesti yon pakèt enèji, lajan depanse, dakò, pou de moun konn soti, konfrè yo konn kite Okap Ayisyen, Pòtoprens, ak tout difikilte sa yo la nan peyi a, pou al pran fòmasyon, epi pou nou mete yo chita, pa janm di anyen pou yo. Fòk gon bagay ki di. Bawo a klè sou sa. Nou voye yon siyal klè, nou se yon siyal nou voye bay klè bay otorite yo pou yo pran desizyon. Lè w ap di fòk moun pran de bòn desizyon. E tout desizyon w ap pran ou fèk pran enterè sitwayen yo. Fòk nou evite se ke moun pa. Dakò? Yo mete nan pa gen pwoblèm ki la pa gen pwoblèm. Nou redi l pou, e m reyitere sa, m di a, pa gen pwoblèm ditou pou ke Mèt Jacky Jean prete sèman. Bawo a pa opoze a sa. Bawo a di ke, li voye yon siyal klè, li di ke prezantman yo poko ka fè l, paske fòk pouvwa santral la di egzakteman sa l ap fè avèk moun ki fè lekòl majistrati yo. Mèsi. Se ta mwen di nou mèsi.